sanble zorat vre bebe. Zorat. Yeah, ou mande m si w sanble zorat, e pa sa w mande m? Wi. Enben baby, w ap di m non m pa sanble zorat, ou pa ka di m e lè w desann machin nan. Men si w gen repons lan deja cheri, ou pa bezwen. Kòman pou se lè w desann machin nan pou gade pou wè si. Enben, se yon kesyon w poze m, fò m gade w pou m analize tèt la. Ou konprann? Men ou di konsa e lè w desann pou gade pou wè si m sanble zorat. Te sipoze di non cheri ou pa sanble zorat, tèt ou bèl anpil. Oh non cheri ou pa sanble zorat, tèt ou bèl anpil. E pa mwen k pou di w pou di sa. Oh e ou fèk di m sa la. Se pou di l natirèlman. Enben natirèlman m di l la. Pou jan sa pa vre? Bon Dye fè ou k sot di moun yo. Pa fè sakrifis pou gason. E ou k sot di moun yo depi a 6 è m nan èpòt la. Ok, pa fè sakrifis. Kòman depi sa sa gen pou wè avèk sa? Sa e sakrifis li ye pou fanm. Pa fè sakrifis pou gason. Ou wè? Mete chapo m. Bondye, Bondye fè fanatik yo te gentan di m met chapo papa. Si m pat gen nou timoun, m pa konn sa m ta fè. Yè swa m reyalize jan m pa janm wè w. Yè swa w reyalize jan w pa janm wè m? Wi. Sa vle di tout lè w nan lari a la pou tout tan sa w pa janm wè w pa janm wè m? Epa, m ap pale w de nivo an. W ap reyalize nivo w sonje m. Yes. Yes. Mwen menm m reyalize l depi avanyè lè m di w konsa si w pa antre ou p ap janm wè m ankò a. W ap bay moun yo blag la, presyon m te ba w la. I don't know, like, m ap panse. Yeah. Ou di m konsa ke si m pa vini, m pap, epi lè fini m di w sa, ou manke pa wè m jodi an. Sa k fè sa? Because djaz la ta pral fè on gig Okap. Enben m pa gen pwoblèm pou m pa t wè w jodi a, ou potoko janm ap wè m. Ou di m konsa m pa t ap ko janm ap wè w. Ou potoko janm ap wè m, e pa manti. Nan ki simityè w ta pral kache? Non m pa, ou pa t ap konn kote m ye. Sa k fè m pa t ap konnen? M pa t ap vle w konnen. Oh oh. Ala de ka papa. Ala de ka papa. Ou pa t ap konn kote m ye, m tande oh djaz la pral fè gig jodi an. Ou gen vi. Ou gen vi. Ou gen vi. Ou pa kapab ou fè yon mwa deyò. Premye janvye pase m pa wè w. De tout fason cheri, m nan town nan jodi. Wi, kounye a yè l rele m, oh cheri yo pa ka jwenn tikè pou mwen. M di oh, w al Boston, w al Orlando. Yo jwenn tikè pou ou pou antre tout kote sa yo kounye a lè pou vin jwenn mwen yo pa jwenn tikè pou ou. M di bagay kaka konsa m rakwoche telefòn nan. M ale. Babay. Kounye a l rele m back. Cheri ede m non, ede m non, chache yon tikè pou mwen, chache yon tikè pou mari w. M di sou highway m ye wi. Kote m pral, kote m pral jwenn tikè, sou highway m ye wi. Kote m pral jwenn tikè sa la a? Bon e yo k te fè w antre Ayiti kounye a lè pou tounen lakay ou yo pa ka jwenn tikè pou ou. Kounye a nan kè m di, konn sa k pase? Tout tan pou l pa vini, pou n al gen gwo pwoblèm sa a nan fwaye a, ban m monte m chache tikè a, m chache tikè a, m jwenn tikè. E tikè m ta chache pou w, w achte finalman bebe? Oubyen moun yo k te ba w tikè? Non, sa w te voye m mwen an. Pandan w annik, m annik fin pale avè w la. Se kat mwen m ap pran pou m al peye yon tikè ki te nan 786 dola. Wi, lè w voye tikè 700 konbyen dola ban mwen, m di o. E li m ta pral peye. M di shit, wè, m di w bagay, pa gen anyen k ap fè m pa monte demen se. Men lè w ban m kat ou an pou m achte tikè a pou w, mwen mete kat la, kat la pa ale. M pa, genlè adrès ou ban mwen an bebe. E sou kat ou m achte tikè a? Yes. Oh oh, mwen tout fè m fè l, li pa ale. I don't know, ou te mete yon bagay ki pa bon. M genlè, ou konnen m te sou highway, m mete, epi m te vrèman enève tou. So, lè w ban m, lè w voye kat la ban mwen an, m di w ban m nimewo a pa devan telefòn nan paske sou highway m ye m pap ka, ou pap ka dikte m li. E sou highway sa m te ye lè m avè w m ap achte tikè a pou ou a wi. M ap antre nimewo 4, yo di m kat decline. M di cheri kat la decline! Ou te sou zen. Bebe di konsa, cheri fè l ankò non, fè l ankò pou mwen non. M di m pa konprann. So tout kote sa yo voye w al jwe yo, yo jwenn tikè pou ou. Lè pou w antre pou vin lakay ou, yo pa ka jwenn tikè pou ou? Ou serye? An yo pa ka jwenn tikè pou ou? Baby ban m rele w back. Cheri m ap rele w back manman. Ban m rele w back. Lè w di m w ap rele m back la, ou fin ale m ap di betiz. Nan machin nan m ap joure. M ap di betiz nan machin nan. Sa l ap di konsa? Ti gade de kaka. M di tonnè boule m si Dipèfèk pa vin la bon l pap janm wè m. M ap fè plan ki kote pou m al kache pou pa wè m. M di m pa konn kote m prale but ou pap wè m. M di l pap wè m, m ap ba l on leson. Li pap fucking wè m. M pa bezwen fucking wè l. Anmwey! Epi apre 15 minit, telefòn nan fè ti kling. M wè ti kè a monte, m di that's my nigga. Yeah nigga, yeah nigga, yeah! Yeah! Ou te gen pou vin le 6, oh l ap jwe le 6. M pa t janm te gen pou m te vin le 6. Le 6 ou t ap vini cheri? Non monchè. Mana vin di w konsa ke ou ap fè, oh gade w tenten, oh oh! Ou sonje pase m? Hey! Gen bon memwa. Ou gen pou vin le 6, kounye a rele m o baby, m pa kwè m ap antre le 6 ankò. Mana di l ap fè fèt pou mizisyen yo. Manager ap fè fèt pou mizisyen yo le 6. Men Mana anba live ou a. Mana sou t anba live la. Mèsi anpil pou fèt le 6 la. M te byen, li te byen enjoy li. Ok, m tande oh, y ap fè fèt pou djaz le 6. M di, enben ok. Really? D-Perfect? Really? Oh, l ap vin le 7. Ok, pa gen pwoblèm. So, m reset computer a pou le 7. Ou konprann? Lè moun nan di w l ap vin le 6, ale tout booster yo, mete yo sou poz pou le 6. Lè w gade w wè kat, yo gen kòmanse ap sòti, ou konprann, anba kache a, ou konprann, ki kòmanse pran deyò pou yo, ou konprann, lè w gade w, epi le 5 aswè, lè w gentan gen nenpòt konbyen ki sòti deyò, pwent tèt yo parèt, epi moun nan di w l p ap vini le 6 ankò. Kounye a la ou oblije rebat ti bagay la ankò pou fre tout bagay nan plas yo, di rete la, rete la, rete la. Poze, poze. Poze, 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 li p ap vini, li p ap vini. Kounye a la 7 rive, oh l pa gen tikè. Jezi! Èske sèl grenn plas ki te rete nan avyon an? Nan avyon an, yeah. Tou de tikè m te jwenn pou ou yo, chak di one left, one left. Nan ki avyon w vini? Nan JetBlue oubyen Non, Spirit. Yeah, Spirit. M te jwenn yon JetBlue pou ou epi yon Spirit. But JetBlue te di yon sèl. JetBlue m te jwenn nan sa ki te 700 konbyen an. M annik fin monte pandan m pral peye l. Epi lè fini ou rele m, lè m remonte ankò m pa jwenn li. Li gentan ale? Wi. Wow. M di shit, kaka voye. Ah, ou t ap gen anpil pwoblèm. M pa ba w manti. Ou t ap gen anpil pwoblèm. Antouka, papa. But I'm happy to see you. Happy to see you too. Welcome back home. Mezanmi timoun, men bout baby a. Men bout sik la. Oh my God. E pa mwen ki fè tikè a non, e bèl bebe a ki fè tikè l pou kò l. M ta pral kache, bon m t ap resi jwenn yon kote m pa konnen, yon dezè pou m al. Li pa t ap wè m vre non. Sou Facebook avèk Instagram li ta vin rele m. Li pa t ap wè m. Toutotan m pa t ap wè w ap bay ji, w ap bay san m pa t ap vini. Wow. M t ap fè w santi jan m santi a. Kòman w santi w menm? M santi m depresyon, m gen depresyon, m fin abitye avè w. M fin abitye avè w, ou fè manje pou mwen, ou pran swen mwen, ou konprann, tout afè m se ou menm, tout sa m ap fè se ou menm. Epi kounye.